Ok, zanmi TikTok mwen yo, sa k ap fèt? M swete ke nou tout anfòm. E n ap wè menm tou sal, e rad travay mwen sou mwen. E gen yon bagay mwen souvan jwenn, men mwen deside fè videyo sa pou nou, pou m ka ba nou yon ti poul. Gen yon pakèt ayisyen kou blan dèfwa ki konn pot machin ban mwen, paske pòt machin yo mal pou fèmen, e pòt machin yo kòmsi pa an bon eta. Men pafwa souvan, kisa k konn pase yo? Se paske lè y ap itilize djak machin yo, lè pafwa lè y ap fè echanj kawotchou, pafwa yon kawotchoumann tou kapab fè sa tou, si l pa gen anpil konesans nan sans sa tou, ou konprann? Kisa ke l ye? W ap wè djak machin nan yo ba ou an, ou wè ki nan machin nan, ou achte machin nan ansanm avè l la, oubyen nenpòt djak ou ta achte an. Si pa egzanp w ap fè echanj kawotchou, oubyen machin ou ta pran pàn nan lari, ou ta vle mete djak la pa anba l, gen moun ki mete djak yo kòmsi dirèkteman anba machin nan, kòmsi m ta di w nan mitan machin nan. Lè ke yo mete l konsa nan mitan machin nan, kisa l vin rann? Li vin rann machin nan ouvri. Rezon ki vin rann machin nan ouvri an, paske motè a gen yon nonb de pwa ke li peze, bouda machin nan gen yon nonb de pwa ke li peze. Imedyatman ke ou mete djak la nan mitan machin nan, li vin fè machin nan ouvri konsa. Sa vle di machin nan vin ouvè an de bò. Kounye a la, sa vin rann pòt machin nan pa ka fèmen. Ou menm, si w te konn fè sa, m ap di w pa fè sa ankò. Si machin ou ta pran pàn kawotchou, oubyen kèlkeswa pàn li ta pran, ou ta renmen met djak anba l, gade nan kawotchou devan. Anba pòt lan, lè pòt kote bagay pòt lan kole an, w ap wè yon flèch ki di kote ke pou mete djak lan. Si se nan pati dèyè an, w ap fè menm jan tou. W ap pral gad nan kawotchou dèyè a, nan kote pòt lan pral fèmen an, w ap wè pa anba, w ap wè gen yon flèch yo fè, yon flèch nan yon ti siy anba bagay pòt lan, yo moutre w kote pou mete djak lan. Youn nan, se yon fason ke pou lè ou mete l, si se dèyè w ap mete l, ou mete l dèyè a, l fè pwa dèyè a, l leve pwa dèyè a. Si se devan, l leve pwa devan, l fè pwa pou devan. Men imedyatman ou mete l nan mitan, w ap deranje machin nan, pòt machin nan, lè w ap fèmen l, w ap tande l ap fè bri, l ap fè yon pakèt bagay. Se ti videyo sa m te pote pou nou, pa bliye pataje l. Ou menm ki gen machin, k ap itilize machin, lè machin ou pran pàn ou si w entèlijan, w ap itilize djak, pa met djak la nan mitan machin nan, mete l sou kote, n ap wè nan lòt.